Bonjou bonswa tout moun kòman nou ye Jodi dimanch 13 avril 2025 lan anviwon 11 è nan lè ofisyèl Brasilia premye vòl nou pou mwa davril lan ki te dekole yè 12 avril lan nan èpòt Mayi-Gate Pòtoprens Ayiti ateri nan èpòt Viracopos Campinas São Paulo nan lakou Brezil. Nan moman nap grave videyo sa, anpil nan moun yo deja avèk fanmi yo genyen tou ki deja nan bis, ki deja nan avyon pou ke yo kapab al rejwenn avèk fanmi yo. E se toujou yon plezi pou nou pou ke nou patisipe nan istwa sa yo. Paske chak grenn moun ki achte yon biyè nan NTC Viagens, se pa sèlman yon biyè, men se tout yon istwa ki chaje dèyè l. De moun ki genyen 2 zan, 3 zan, 5 an, 10 zan ke yo pa wè de fanmi yo, de moun ki evantyèlman genyen de timoun ki fèt Ayiti, ki fèt dèyè yo, ke yo potko janm gen chans rive rekonèt, e gras avèk vòl sa yo, nou rive patisipe nan kè kontan fanmi sa yo yon lòt fwa ankò. E se toujou yon plezi pou nou, travay lan li pap kanpe, lap kontinye. Nap di mèsi dabò avèk tout moun ki patisipe nan vòl sa nan yon fason oubyen nan yon lòt, tout moun ki te endike yon fanmi, yon zanmi pou patisipe ansanm avèk nou, tout lòt staff òganizatè yo, tout patenè nou yo ki patisipe nan yon fason oubyen nan yon lòt pou reyisit vòl sa. Nou pap kanpe, travay lan ap kontinye, nou deja ap avanse a gran pa avèk vant yo pou vòl nou genyen ki prevwa fèt 29 avril e pou vòl nou genyen ki prevwa fèt 10 me. Si jodi an ou genyen viza Brezil nan men w oubyen rezidans Brezil nan men w ki valid, deja kontakte nou nan +55 11 99 238 69 22 oubyen pase wè nou nan Rua 11 de Agosto nimewo 38 B, Praça da Sé, São Paulo, tou pre estasyon metwo Praça da Sé a, tou pre Gran Katedral Praça da Sé a. E pa bliye, nan NTC Viagens, an deyò de transferencia bancária e de depo bankè ke w kapab deja fè pou pèyman yo, nou genyen posiblite pou peye tou pa kat de kredi, ke ou kapab vin nan biwo a prezansyèlman, ke ou vle ke nou fè l a distans, ou kapab peye san pwoblèm pa kat de kredi, e se ap toujou yon plezi pou ke nou ba w sèvis. Nou ta swete nan pwochen vòl yo, se ou menm jodi an ki ap gade videyo sa, ke n ap swete byenveni o Brezil. A moun sa yo ki rive jodi an, m konnen gen kèk ladan yo ki t ap gade live dimanch pase an ann Ayiti, jodi an k ap gentan pran l Brezil, nou deja di nou byenvini o Brezil e n swete nou anpil siksè nan nouvo peyi sa ke nou ateri an. Non pa m se Yonas Amazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan lòt videyo.